Non pa m se Lovensky Guerrier, Lolo, atis, fotograf, videograf. Se atis ki travay pou Mobo Marijàn chak ane. Lolo, e wap met zam nan atè men. Sa yon tèt mò li ye tou, yon moun. Sa yon tèt mò. Ou pa ka pran kòm yon moun, se yon zo dan tèt mò. Sa se tèt mò a li menm. Non. Ti separatè sa, ti separatè. Ebyen, ay fann dan yo mwen. Chak ane, Mobo Marijàn toujou fè sa. Se re-design Lawouze Lakwa ki se milyonè lakou sa, e ba l yon lòt vizaj. Chak ane sa toujou fèt. Si sa m t ap fè a potko rive sou moun yo, m t ap gentan jwenn li. Youn nan rezon ki fè m plis motive tou pou travay la fini byen, se paske moun ki ap gade antank asistan yo, yo gentan fè m santi ke sa m ap fè a, m plis pre l ke lwen l. Ey, patnè a pap vini? Si m ta fè yon apwòch atistik, Lawouze Lakwa pa gen anyen pou wè avèk reyalizasyon zèv la. Men, d'une part culturelle, mwen menm, mwen gen yon atachman avèk espri an, because li rete yon divinite espirityèl. Mwen menm antanke imen, mwen gen yon sètèn koneksyon avè l. Men an se ki a trait avèk reyalizasyon travay lan, e se pa kòmsi se li ki fè m fè l oubyen si, non, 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 non. Mwen gen yon koneksyon dirèk avèk espri an, antanke espri ke mwen menm mwen renmen, ki nan espirityalite nou an. Se sa. Se koneksyon an la, se koneksyon imen espri a ki genyen. Men pa gen koneksyon atis avèk rapò mistik ki fè reyalizasyon zèv la pozitif oubyen byen reyalize. Ala travay la m kòmanse jwenn mwen ladan l la kounya. E poud yo wi t nan figi w. Gen poud nwa wi yo konn met nan figi yo. Si Lawouze Lakwa te yon moun, li t ap di atis la w ap voye m anlè la wi. Li t ap kòmanse rejwenn li. Li t ap kòmanse rejwenn li. Yeah, se refleksyon sa m fè. Se kot penti sa? E pou spray li te ye? Non, penti te ye. Si m te jwenn mov la, m te ka. Apa ou gou. Ou janm konnen m konn bò poto? Èske ou janm konnen? Degaje w menm, degaje w voye m anlè la, m pa nan may mwen menm. M jalou wi. W ap jalou yon lòt moman, e pa kounya. M jalou wi. Anba, anba nèt. Anndan vodou a mwen pou vodouizan pèsonèlman, eseye jete kèk pratik m panse ki pa chita sou anyen ankò. Eseye evolye bagay yo. Moun ki pa vodouyizan ou tou, sispann, sispann spekile sou yon bagay ke w pa metrize. Si w pa vodouyizan, m pa gen pwoblèm avè w. Men pa eseye detwi yon moun ki vodouyizan ou detwi vodou an, sa l reprezante nan peyi an. Ou p ap gen ase kapasite pou sa. E w pa mye plase pou ta fè sa tou. Donk vodou ap toujou rete kilti ayisyèn nan nenpòt kote l pase. An pa kilti ayisyèn. Reprezantasyon moun nwa, reprezantasyon libète, reprezantasyon yon pakèt bagay ki gen rapò a lanati. Paske lè w di vodou, ou di lè fòs kosmik. Ou di les quatre forces de la nature pou m pa di senk plis. Sa vle di, vodou an se lanati. Vodou an pa sa y ap di a, mete kout poud tiye moun. Moun mouri tout kote, moun mouri. E mete yon kout poud, se pa yon vodouyizan ki ka mete l. Se yon konesans pou gen, yon chinwa ka fè l, yon japonè ka fè l. You hear me? So sa vle di, moun ki pa vodouyizan yo eseye konprann sa k ap pase. Poko janm gen ekip an Afrik la ki gen. Vodou a chita sou yon kesyon prensip. Depi ou pa gen prensip, w ap toujou konprann vodou pa bon, vodou pa bon, vodou dis, vodou dat. Se prensip ou pa genyen, eseye chèche konprann bagay yo, e ankò ret nan bò pa w. Ou pa nan vodou, pa pale de vodou.